Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m vin fè nou dekouvri yon nouvo jwè dorijin ayisyèn. Se pa tout moun ki konnen l, men jwè sa aktyèlman la li gon bèl pakou, li pase nan akademi Benfica, donk mwen espere nou rete jiska lafen pou n konn tout enfòmasyon sou jwè sa. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa trè enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Tout non li se Malcolm Simmons, li fèt 17 fevriye 2003, donk aktyèlman la li gen 21 an. Li se yon milye teren ki kapab jwe kòm milye defansif ak milye releyè e li mezire 1 mèt 93. Li pase nan klèb Lusitania nan peyi Pòtigal avan ke l rejwenn akademi Benfica yo an 2022, kote li t ap evolye nan U23 yo. Out 2023 sa, li rejwenn ekip rezèv Vancouver a, klèb k ap evolye nan MLS la, e li menm l ap jwe pou yo nan MLS Next Pro a. An tèm de statistik, Malcolms gentan jwe 11 match sezon sa e delivre yon pas desizif. Li kouvri pa ajans Obelix lan k ap fè yon bèl travay e k ap jere karyè plizyè nan grenadye nou yo, tankou Stevenson Jeudy, Wadsley Azar, Bikou Bissainthe, etc. Donk m swete nou te aprann anpil nan videyo sa. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de jwè sa. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.